Ti mesye ayisyen m yo, frè m yo, sè m yo, sa k ap fèt? Ti mesye, gon bagay ki di w on player ret on player. Jodi a m deside al nan thrift store ankò ti mesye. Paske lè m di nou m achte vès yo nan thrift store, nou pa kwè m sa. Se lè on blòdè jwenn on bagay pou cheap. On bagay tou nèf m jwenn. Ay, dans sa m bay ti mesye, dans sa rele dans krapo. Dans sa rele dans krapo. Mwen m se on nèg ti mesye, m renmen flè anpil. M jwenn ti po flè sa yo tou nèf, m tou bay dans krapo anndan thrift store a, ou konprann. Gon on vwazen k ap gade m, li di, ti nèg sa fou l pa konnen. Thrift store ti mesye, gon bagay k rele w trezò, gon bagay k rele w diamond. Lè w al nan thrift store ti mesye, e sa k gen la. Zòzò pa bay bagay nan thrift store. On moun ki donate bagay nan thrift store, e moun serye ye. Tankou mwen menm ti mesye, gen de fwa m gen rad la m pa mete yo, gen de tenis m konn mete m pa bezwen yo. M al bay bagay nan thrift store, m donate tou. On moun ou wè k bay bagay nan thrift store e pa zòzò. Zòzò se on moun ki salòp anpil. Zòzò se on moun ki pa konn kòman yo clean. Lè w pa konn kòman pou clean, lè w pa konn kòman pou konpòte bagay, ou pa ka donate. Enben jan nou ye a ti mesye, moun ki bay bagay nan thrift store ti mesye, se moun a kòb, moun santi bon, moun player, moun bon gason. Gen anpil ti zòzò m tande k ap di, oh m pa pral nan thrift store, m pa mete bagay nan thrift store. E zòzò w ye, ou ka bay bagay nan thrift store? E malere w ye, kote w ka bay bagay nan thrift store? Bagay ou fin sèvi, tankou zòzò w ye, yo tou sal, yo tou santi wen. E moun ki gen bagay nan men yo ki donate, enben e moun ki eklere tou k al nan thrift store. Se ou menm k ap swiv mwen, si w se on reyèl, si w se on G gason, lè w p ap fè anyen ti mesye, al tcheke ti bagay pou met anndan chanm ou, al tcheke ti rad pou met sou ou, e pa achte on pakèt vye fake designer ap fè tenten, e pa achte on pakèt vye fake tenten ap fè dripè. Lè w se on blòdè reyèl, w ap konprann kòman pou vire nan USA. Lè w se on blòdè reyèl, w ap konprann kòman pou vire nan Kanada. Lè w se on blòdè reyèl, w ap konn kòman pou vire nan UK. Lè w se on blòdè reyèl, w ap konn kòman pou vire an Pari. Paske mawozo k pa konn kòman pou vire, konn se yo konnen andeyò yo ye, ou konprann sa m di w, se met vye fake designer sou yo ap fè tenten. On blòdè reyèl, thrift store se diamond li ye pou li. On blòdè reyèl, thrift store se on trezò li ye pou li. On blòdè reyèl, thrift store se on gwo kote li ye pou li, tankou on blòdè tankou m, ti mesye. Si yon nèg w ap swiv mwen se on orijinal, ti mesye, depi w p ap fè anyen, ou gen ti thrift store nan area kote w rete a, sa al swiv li. Jan nou wè a, ou konnen se yon nèg clean mwen ye. M pase fè car wash, m clean, epi m bay tip. Deyò a fè frèt anpil ti mesye. Machin ou dwe rete bèl. Jan m bèl, e konsa machin mwen dwe bèl. Jan m bèl, se konsa machin mwen dwe bèl. On player ret on player ti mesye, enben jan nou wè a la, m al fini rès lan nan gym.